Ayisyen pa janm fin dakò. E toutan w pa dakò avè l a 100%, li p ap kolabore avè w. Tèlman Ayisyen renmen dezakò, li pa janm dakò pou l fin dakò. Li pito mouri nan goumen kont 1% l pa dakò a, tan pou l viv a 99% l dakò a. Ayisyen twò renmen opozisyon. M panse se paske opozisyon gen plis pouvwa ke pouvwa nan peyi a ki fè n renmen l konsa. Sa k fè m pi tris la, nou tèlman renmen opozisyon, menm kont lavi n kanpe. Nou anpeche frè ak sè n yo viv. Nou pito chache tout ti bagay pou montre dezakò n. E depi Ayisyen pa dakò avè w sou yon aksantegi, li p ap travay avè w sou tout fraz la. Nan sans, si l pa dakò avè w sou yon bagay, li p ap travay avè w sou anyen. E se li k ap premye ènmi w nan tout bagay. Bagay sa a tèlman debòde, Ayisyen pa menm vle wè de lòt Ayisyen ki ann akò. Menm politisyen n yo, nou pa dakò lè yo dakò. Si n tande yon premye minis ki ann akò ak yon prezidan, nou mande lanmò. Si yon moun fè lapè avèk yon lòt, nou di l se lach. M pa konprann bagay sa a. Èske n alèji a lapè? Nou pa ta renmen wè peyi n ap viv ann amoni? Antouka, m mande Bondye n dakò avè m. M p ap kite n fè zafè opozisyon sa a rete nan kilti nou. E ni m p ap kite n fè l rantre nan san jenerasyon lidè k ap vini yo. Eritaj sa a nou pa bezwen l. Kòm m konn tande n ap di se zansèt yo k te mouri kite l pou nou, kòmanse depi nan Ginen, rive sou Desalin kont Petyon, ebyen, al remèt yo l. Di yo li pa itil nou anyen, e lòt jenerasyon an di l pa bezwen l. Antouka, pito m kite pawòl sa a anvan m jwenn twòp opozisyon. Ban m ba w de lòt egzanp pou m montre n nan ki nivo n rive. M te ekri yon kòmantè ki di, Ann bati yon kanpis pou n kreye yon lòt jenerasyon lidè pou Ayiti ka rale yon souf. Lòt la reponn, Anbasadè Marlie, m dakò avè w wi, s on bon ide, men w mal ekri Ayiti. Se pa AYITI, se HA, I trema, TI. Sa w tande a, l tonbe goumen avè m pou I trema a. Li bliye sa k pi enpòtan. Se jan de bagay sa yo ki fè n pa ka kolabore pou n regle anyen. Menm nan dyaspora a se menm bagay la. Yo chache tout ti pretèks pou yo rantre nan yingyang. Sanble se nan vye polemik initil sèlman n fò. Lòt la di l siperyè paske l gen plis kòmanditè oswa l pale plis fransè. Gen lòt menm ki pèdi tan ap goumen paske youn mete mayo, lòt la met chemiz. San yo pa reyalize pandan y ap batay la, zòt ap travay pou l fè pèpè voye vann toulède. Gen defwa m ap mande tèt mwen, kot bon sans nou? Anvan m ban n lòt egzanp lan, ban m tou pwofite di n on bagay. M remake gen nan nou ki panse n ka rantre m nan chirepit avèk frè ak sè m yo sou relijyon. Avèk tout lanmou m gen pou nou, m ap di nou retire n sou mwen, bann satan divizyon. M ap bay frè ak sè m yo verite, se vre, men m p ap kite pyès san konprann vin fè m rayi frè ak sè m pou kwayans yo. Si w se vodouyizan, ayibobo pou ou. Si w se kretyen, amèn a beniswa Letènèl pou ou. Si w pa kwè nan anyen, m swete lasyans ap sove nanm ou. M renmen nou tout. Tanpri, ann pa kite opozisyon tounen yon metye. Si w nan opozisyon, depozisyone w. E si w nan pozisyon, repozisyone w pou nou tout ka pozisyone nou an favè peyi nou. Peyi n bezwen tèt ansanm ak lapè pou l ka pwogrese. Ok, m fin degaje lespri m, ban m ba w lòt egzanp lan. Gen yon moun ki ekri m pou l di m li p ap swiv mwen ankò paske m di Ayisyen chich. Sa k pi bèl la, li di m l ap swiv mwen lontan e l renmen travay la anpil, men l poko janm kontribye. Èske w tande koze? M konn di tèt mwen, èske se twò emosyonèl nou twò emosyonèl? M panse sa ladan l, men m reyalize se move san wondonmon an ki twòp nan nou, nou pa santi n alèz toutan n pa nan chire pit. E fenomèn opozisyon gen plis pouvwa m te mansyone a, fè Ayisyen konprann se nan kanpe kont fòs li ye. San l pa reyalize divizyon se yon feblès. Men, kòm peyi nou tèt anba, tout feblès parèt tankou fòs. E feblès ki makiye an fòs sa yo ap detwi peyi nou. Egzanp sa yo pèsonèl e yo sanble banal. E gen plis toujou wi! Tankou sa k panse yo ka panike m paske m met on mayo woz. Menm koulè lanmou Ayisyen panse yo ka fè m rayi. Koze sa yo montre jan nou nyè. E bagay sa yo ka parèt minim, men se yo k anpeche n pwogrese. L ap difisil pou n kolabore si n ap tann fòk nou jwenn fotokopi tèt nou. Toutan yon moun pa di ak fè a 100 pousan sa n vle a, nou p ap kolabore. Pifò nan nou se tann n ap tann yon moun di yon bagay pou n pa dakò. Gen nan nou, pandan m ap pale la a, n ap chache sèlman kote pou n pa dakò avè m. Jan m te di l deja a, nou pase majorite tan nou ap chache pwoblèm nan solisyon. Lè n jwenn yon ti mòso pwoblèm nan yon solisyon ki pwopoze, nou p ap eseye travay ansanm a moun ki pwopoze l la pou n solisyone l. Men, nou pito kanpe sou bit opozisyon nou. M tande gen moun k ap di peyi pa ka mache san opozisyon. Se ri m ri koze sa a. Tande m, yon peyi pa ka mache san moun k ap panse ak moun k ap travay, men l pa bezwen opozisyon jan n panse l la. Lè yo di w bezwen yon pozitif ak yon negatif pou jwenn kouran an, sa pa vle di negatif la ap goumen kont pozitif la, men li konplete l. Kòm se kopye sèlman n kopye sèjousi, m vle n konprann. Demokrat pa nan opozisyon kont repibliken jan n panse l la non. Lè se pou enterè peyi yo menm, yo se kòkòt a Figawo. Tande, e si n ta redefini opozisyon, revandikasyon ak dezakò? Pou dezakò pa vle di lanmò pou tout moun ou pa dakò avè yo. Pou revandikasyon pa vle di destriksyon. Ni pou l pa vle di teworize frè ak sè n yo lavi a deja ap meprize ak sila k ap fè efò pou yo pwogrese. Ann redefini opozisyon pou l pa vle di yon fòs ranplasan, men pito yon fòs korijan, modifyan ak fòtifyan. Gen defwa m santi nou mete tout fòs nou deyò pou n jwenn diferans nou yo, pou n ka jistifye endiferans nou. Tande m, sa n gen an komen yo pi plis ke diferans yo. Men akòz se diferans yo sèlman n ap chache, nou pèdi nan malveyans. Li lè pou n chache konprann youn lòt pito. Ann pase plis tan nan chache akò ak lapè. Ann travay sou sa n dakò yo e pa kite vigil ki separe nou an anpeche n kolabore. Sa n gen an komen yo pi plis e pi fò ke diferans nou yo. Tèt ansanm pi bon e viv ansanm pi dous.